Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la. Mwen fè videyo jodi an pou 2 rezon. Premye rezon an se pou m swete nou yon bòn e mèvèyez ane mes chéris. Nou chak subscriber mwen yo, nou chak k ap gade videyo sa, mwen swete nou yon bòn e mèvèyez ane. E sa pral depan de nou, fòk nou fè anpil efò ane sa pou ane an kapab friktyez pou nou. Paske si nou pa fè efò, si nou pa fè okenn efò, se sur ke swè mwen yo ap an ven. E m swete sitou pou Bondye pwoteje lavi nou, beni nou, pou l beni nou sitou finansyèman, paske san lajan nou p ap ka fè anyen, pou l beni nou, pou l pwoteje fanmi nou, pou l ba nou fòs ak kouraj pou nou kapab afwonte tout difikilte ke ane 2020 an, 21 an ap pote pou nou. Pou nou kapab kanpe fas a pwoblèm yo, pou nou rezoud yo, pou nou pa kouri kite yo, men pou nou konte, kanpe pou nou afwonte pwoblèm yo. So, mes chéris, dezyèm videyo an, se pou mwen kapab prezante nou yon bagay. Kisa? Se kisa li ye? Anfèt, mwen ap viv Brezil, mwen ap viv Chapeco, mwen ap evolye nan yon, mwen gen yon aktivite ke mwen antreprann e ke mwen twouve ke li nesesè pou m kapab fè piblisite sou chanèl mwen an. Se kisa li ye? Mwen se yon konfitera, jan nou kapab di l an fransè, ki se yon patisyè. Alò, mwen fè gato. Mwen fè gato pou tout sòt dokazyon. Mwen fè gato pou anivèsè, maryaj, batèm, baby shower, ki se shadow bebe, e bebe revelasyon, ki se shadow baby an, se yon fèt ke m ap pale de bebe revelasyon lan avan. Bebe revelasyon lan, se yon fèt ke anpil moun konn fè, m pa konnen si Ayisyen nan Brezil abitye fè l, men m panse ke yo konn wè ke moun lòt nasyon yo fè l, tou sa. Se yon fèt ke moun nan fè lè li ansent. Kòman l fè fèt sa? Li al fè sonografi. Lè l al fè sonografi an, li kapab pase yon mache ansanm avèk doktè lan pou doktè lan pa revele li sèks bebe a. Nou konprann mwen? Doktè an p ap di l sèks bebe an e li p ap di mari a non pli sèks bebe a. L ap sèlman ba li yon papye. Moun nan, li p ap janm ouvè papye a jiskaske li rive lakay li, jiskaske li deside fè fèt sa. Kòman l ap fè fèt sa? Nan fèt la, l ap dekore ble e woz. Ble si se gason, woz si se fi. Sa vle di, etan done ke li poko konn sèks bebe a, li fè dekorasyon ble e woz. Epi, nan fèt lan, li pral konnen sèks bebe a. Kòman ke li fè li? Ou ka fè l plizyè fason. Ou kapab kòmsi fè yon gato, epi se pa ou k ap di kòman pou yo fè gato. W ap bay moun nan fè gato a, epi w ap fè yon moun nan fanmi an konn sèks bebe a. Moun sa p ap janm di w sèks bebe a. Epi l pral pale a moun ki fè gato an, epi l ap di moun nan, men ki koulè pou l fè gato a. Si s on ti fi, l ap fè l woz. Si s on ti gason, l ap fè l ble. E ou menm, kòman w pral konnen? Se w ap fè moun yo reyini nan fèt la epi w pral koupe gato a. Si li ble, w ap wè s on ti gason w ap fè. Si li woz, w ap wè s on ti fi w ap fè. Mwen mete foto gato yo pou nou wè, pou nou kapab gen yon ide. E mwen mete foto modèl gato yo konn fè nan chá de revelação. Se konsa fèt la ye. Konsa tou ou kapab achte. Yo vann yo nan tout loja. M pa konn non l an pòtigè guys, alò m mete foto yo pou nou pou n ka wè. Ok. W ap achte 2 ladan. W ap achte yon ble, yon woz, epi moun ki konn sèks bebe an, l ap ba ou sa ki sèks bebe. Epi lè w pete, w ap wè swa si li ble, si li woz. Si li ble, se pou yon ti gason, si li woz, se pou yon ti fi. Ou ka fè l plizyè fason. Ou Ou kapab fè l lòt fason tou, kòmsi ou kapab mete yon ekip balon nan yon bwat, ou fè moun ki konn sèks bebe a mete yon ekip balon nan yon bwat, epi li kapab mete ble ou dimwens woz, epi lè l deside ouvè ba e l ap ba w ouvè balon an e katon an, epi lè balon yo monte, balon ki gen elyòm ladan yo, ki vole pou kont yo, balon sa yo gen elyòm ladan yo, epi si se ble w ap wè se yon ti gason w ap fè, si se woz w ap wè se yon tifi w ap fè. Ankò mwen mete foto pou nou, pou nou kapab wè, pou nou kapab pi byen konprann. Sa se pou bebe revelasyon. Mwen met foto sa pou nou, pou nou kapab gon ide de fason yo dekore nan fèt sa. Alò pou chado bebe an, ou fè li lè ou gen 8 mwa. Bebe revelasyon ou fè l lè w gen 4, 5 mwa. Chado bebe an ou fè l lè w gen 8 mwa. Se yon fèt ke fanm ansent yo abitye fè lè yo gen 8 mwa. Yo gentan konn sèks bebe an. Si se yon ti gason, yo dekore an ble. Si se yon ti fi, yo dekore an woz. Epi yo fè yon fèt. Jis yo kapab, e tèm fèt la kapab It's a boy or welcome princess. E si se yon ti fi, princess Amy, tout sa, so. Se yon fèt konsa. Tout bagay, dekorasyon woz, tout bagay woz. Epi, chak moun k ap vin nan fèt lan ap pote yon kado pou bebe a. Li mèt yon bibon, li mèt diaper, li mèt baby wipes, li mèt shampoo, bagay, valiz bebe, wòb bebe. Tout sa, chak moun ki ap vini nan fèt lan, fòk yo pote yon bagay pou bebe. Pa vini, pa ale nan baby shower moun pou n pa pote anyen pou timoun nan. Fòk nou pote bagay pou timoun nan. Li rele baby shower an anglè, li rele chá de bebê an pòtigè. So, mwen fè gato pou tout okazyon sa yo. Ou kapab fè yon gato, ou fè yon gato an pat amerikèn, ou fè yon ti bebe sou li, tout sa. Mwen fè gato pou tout okazyon sa yo. So guys, sa se dekorasyon baby shower pou ti gason. E sa se dekorasyon baby shower pou ti fi. Nou wè l make It's a girl. E sa se gato baby shower ti gason. E sa se gato baby shower ti fi. Nou kapab wè yon ti pitit sou li. Si nou bezwen l konsa, m ap ba nou l konsa. E sa se gato fanm ansent lan. Ou kapab fè li pou baby shower. Sa, lòt la pou ti gason, sa se pou ti fi. E m fè gato ankò pou maryaj, batèm, chado bebe, anivèsè. Sa vle di ou kapab fete, kèlkeswa evènman ke w ap fete a, yon gato toujou byen tonbe. Yon anivèsè, yon moun ke ou pa wè byen lontan, ou deside fè l yon sipriz. Pou kèlkeswa evènman, yon gato toujou byen tonbe. Alò, mes amours, mwen vin di nou ke mwen se yon patisyè, mwen fè gato isi a nan Chapecó. Alò, si w ap viv nan Chapecó, ou bezwen yon gato ayisyen, bon jan gato ayisyen. Le plus souvent, moun yo pa renmen gato brezilyen yo. Daprè sa ke m tande yo di, yo di ke li twò pay, li twò tyaw, yo twò dous, tout sa. Mwen menm, daprè eksperyans mwen, mwen manje anpil gato brezilyen. Paske avan, m se yon moun ki renmen gato anpil, avan ke m te, kòmsi avan ke m pran pwosesis pou m fè gato m, m te achte gato brezilyen, paske m potko gen materyèl isi a. Genyen mwen wè ki bon, genyen ki pa twò nòmal. M p ap di ki pa bon paske li gen dwa pa bon pou nou, men pou yo li bon. Genyen ki tyaw, gen youn m te manje ki te grennen tankou, li grennen grennen li tankou yon eponj. E li pa gon gou dous. So, m pa gen pwoblèm ansanm. Se jis ke lè w ap achte gato brezilyen an, fè yon chwa. Chak gato yo gen non yo. Eseye yo, eseye sa, eseye sa, eseye sa. Sa w wè w renmen an, kontinye avè l. Kontinye avè l, lè w pral achte, se li pou w achte. Sinon, w ap toujou wè gato yo gen pwoblèm paske chak gen yon gou diferan, chak gen yon savè diferan, chak gen yon recheyo ki se krèm yo mete anndan l la ki diferan, e cobertura ki se sa yo pase sou li a li diferan, e mas lan tou, li diferan. Alò, fòk ou pran le swen pou w fè yon chwa lè w ap achte gato brezilyen. Alò, mes amours, m ap mete foto pou nou, pou nou kapab wè. M pa konnen si m ap mete foto avan ou si m ap mete l aprè videyo, men m panse m ap mete l avan. Mes amours, m ap mete foto gato ke mwen fè yo nan fen videyo a. So, pou nou kapab wè, se bon jan gato ayisyen, kèlkeswa gato ou bezwen an, gato au beurre, gato rhum, gato sitwon, oranj, gato chokola, gato kafe. Kèlkeswa fas ou bezwen anndan l lan, kèlkeswa sa ou bezwen kouvri, ou kapab tcheke Wender, Wenderline. Mwen gen yon chanèl YouTube ki se Wender Cuisine, ou kapab ekri m sou li. Mwen gen yon paj Facebook ki se Wender Cuisine. E m ap kite kont Gmail mwen tou pou nou kapab voye mesaj pou mwen si toutfwa nou bezwen gato, si toutfwa w ap viv nan Chapeco ou bezwen gato. Mwen gen yon gato la ki se yon gato ameriken ke m fè yè, ki mwen te fè l pou nouvèl an. Premye gato m te deside fè, m te deside fè l pou fanmi m. Se yon gato ki rele Red Velvet, ki yon ti jan diferan de gato nou an. Li gen yon lòt savè, paske li gen yon engredyan an plis. E anndan li wouj, sa vle di mas gato a li wouj, li koulè wouj. Ban m wè si m kapab montre nou l. Anfèt, m te fè yon videyo, m ap mete l pou nou. Mwen panse ke m ap mete l pou nou. Men gato a guys, se te gato mwen te fè pou fanmi mwen lakay mwen, alò mwen pa t twò byen dekore li. Mwen te fè l pou nouvèl an. Nou kapab wè l ap briye, se paske mwen mete yon glitter komestib sou li. Se yon glitter ke ou kapab manje. Li fèt espesyalman menm pou sa. E nou kapab wè anndan li koulè wouj. Mes amours, li trè delisye e li byen souple. Se yon gato ki diferan de gato nou an. Mes amours, si toutfwa ke nou poko eseye l, nou kapab eseye li ansanm avèk mwen, ou menm ki ap viv nan Chapeco. Li vrèman, vrèman, vrèman bon. Ou p ap regrèt. Non li se Red Velvet. Nou kapab wè mwen montre nou li de prè. Mwen mete yon fas chokola blan anndan li e mwen dekore li ansanm avèk chantilly. Alò, kèlkeswa modèl gato ke w bezwen an, ou kapab tcheke mwen pou m kapab ba ou l. So, mes amours, se tout sa ke mwen te pote pou nou nan videyo jodi an. So, pa bliye tcheke Wenderline pou gato, pou kèlkeswa okazyon. E m ap pwofite di nou ke mwen fè kremas tou, kèlkeswa savè ke ou bezwen an, m ap ba nou l, bon jan kremas ayisyen. So, pou moun ki eksperimante, ki nan Chapeco, ki eksperimante gato m yo deja, se bon bagay, se toujou a felisite. Se vrèman, vrèman, vrèman bon bagay. So, guys, m ap met anpil foto pou nou, anpil. M ap mete ti bout videyo pou nou. Pou nou kapab wè gato m yo, pou nou kapab wè travay ke mwen fè. E anplis, mwen gen anons sur Marketplace sou Facebook. Mwen gen anons, mwen make Bolo Haitiano, mwen make Bolo tout court. Mwen gen 3 anons sou Marketplace ki pale de gato e mwen mete anpil foto tou. So guys, si toutfwa nou bezwen bon jan gato, fòk nou tcheke Wenderline. So guys, se tout sa m te pote pou nou nan videyo jodi an. M ap di nou à très bientôt, à la prochaine pou yon nouvo videyo. Ciao!